Bonjou, bonswa, sè m, frè m, zanmi m k ap koute m yo. Non pa m se Nadège. E mwen swete nou byenvini sou kanal Konesans Dijital an Kreyòl. Jodi a, mwen pote yon videyo pou nou konsènan kou gratis ke nou kapab jwenn sou plizyè platfòm. E m ap pote sèlman 2 platfòm pou nou jodi a. E mwen pral eksplike nou kòman pou nou antre e m ap kite lyen e sit sa yo nan deskripsyon videyo a. Donk, m prale, m gen pou m prezante nou 2 platfòm. Premye platfòm nan ki se IFRS, prensipalman pou moun k ap viv Brezil e nan rejyon Rio Grande do Sul. IFRS se Instituto Federal do Rio Grande do Sul. E apre nou gen DIO, ki se Digital One Innovation. Chak platfòm sa yo, yo gen de kou gratis. Nan IFRS, gen diferan kalite kou nan divès domèn. Donk, si yon moun ou p ap travay, ou gen yon koneksyon entènèt, ou gen yon telefòn oubyen yon òdinatè, kou yo, yo pa pran anpil tan, gen kou ki se 30 è de tan, 60, tou depan. Gen anpil, anpil kou gratis ke ou kapab pran. Nan DIO, DIO a li menm li bay kou prensipalman sa ki gen rapò ak teknoloji. Ou menm ki renmen pwograme, ou menm ki renmen tout sa ki gen rapò ak teknoloji, nan DIO w ap jwenn kou ki enteresan, ki vrèman, vrèman enteresan. Yo tout gen sètifika ladan yo. E si toutfwa ke ou ta renmen gen yon kalifikasyon pou mache travay la, mwen kwè ke ou kapab jwenn yon kou nan tout kou sa yo pou kapab rive gen yon espesyalite kèlkonk. Donk, ann nou al avè m sou platfòm yo pou nou kapab wè kouman nou kapab rantre sou sit yo. E apre sa, mwen prale avèk, e m ap kite lyen an pou nou nan deskripsyon videyo a. Ann al avè m sou Google. Mwen pral avèk nou premyèman nan IFRS. Lè nou ale nan IFRS, n ap klike la, ki se nan Curso Gratuito e Aberto. Rive nou rive la, si nou desann nan paj lan, nou kapab wè gen diferan domèn. Si toutfwa ou ta vle yon kou nan meio ambiente e sante, lè w klike ladan l, w ap wè tout kou ki disponib yo. Pa egzanp, gen epidemyoloji ki disponib, premye swen, sekouris, wè, yo bay enfòmasyon e 40 è de tan. Men fòk nou note byen, kou sa yo, y ap fini 31 jiyè 2020. Jiska 31 jiyè, si yon moun enskri nan nenpòt kou ki sou sit IFRS lan, ou dwe fini jiska 31 jiyè 2021. E imedyatman ou fè tout kou yo, ou konplete tout aktivite yo, y ap jere yon sètifika pou ou. Donk, se enteresan, non? Se vrèman e vrèman enteresan. Ba, m soti sou paj lan, m ap tounen ankò pou mwen kapab montre nou ki kantite kou gratis ki genyen. Gen pou tourism, ok, genyen pou kesyon alimantè, gen kou lang. Nan kou lang yo espesifikman gen kou yo fè pou etranje, ou menm ki ayisyen oubyen kèk, bon, kòm se kreyòl m ap pale, ki ta renmen gen yon sètifika lang pòtigèz lan, genyen kou tou, menm kou anglè genyen, e kou pòtigè yo bay lan, li espesifikman pou etranje. Konprann, si toutfwa ke ou ta renmen gen yon kou sètifika pòtigè, ou kapab enskri nan youn ladan yo pou ou kapab genyen yon sètifika. Pou enskri ladan l, pa egzanp, si ou ta vle enskri nan kou sa, lè w fin rive ladan l, ou klike ladan l. Donk, y ap mande pou w rantre sou sistèm nan, pou fè login. Yon moun ki pa gen login, ou prale nan Create New Account. Kòm mwen menm mwen deja genyen, si mwen sèlman fè sa, toutafè m deja konekte, mwen ap antre nan platfòm nan. Mwen menm pèsonèlman, mwen gentan fè plizyè kou sou platfòm nan. Si m ale nan dashboard mwen an, mwen ale la, Ok? W ap wè diferan kou ke mwen enskri deja. Nan kou lang lan mwen enskri ladan l. Mwen fè l deja si nou gade imedyatman lè w fin fè yon kou, pa egzanp, kou pòtigè a, mwen te fè l deja. Ok? Lè w fin fè yon kou, lè w fè yon kou, yo ba ou sètifika. E li vrèman, li vrèman enteresan, mezanmi. Pa pèdi tan, gen kalifikasyon deyò a, il suffit ke nou dedike yon ti kras tan pou nou kapab fòme tèt nou, pou nou kapab antre nan mache travay la. Ann ale, kou sa a, se kou pòtigè, se yon kou bazik, men li ba ou baz lang pòtigè a pou w kapab rantre nan mache travay la, sitou nou menm ki etranje. Lè w fin fè tout kou yo, tout ti flèch sa yo koche, ok, chak kou w fin fè, gen yon tès, ou fè tout tès yo, ou li tout videyo yo oubyen lekti ke yo bay yo, ou gen sètifika ke yo jere. Ok, afinal, ou gen yon sètifika ke yo menm yo ba ou. Mwen menm, mwen fè pa m nan deja, mwen gen sètifika pa m nan, si n ap gade, yo bay sètifika avèk non ou, ok, non w, yo di w ki kou ke w pran an, e apre sa, yo di konbyen èdtan kou a te dire, e ki nòt ke w te fè nan kou sa. Li vrèman enteresan, mwen konseye nou etidye, mete yon bagay nan tèt nou, ok, li vrèman, vrèman enteresan. Donk sa se pou mwen menm ki deja genyen yon kont. Si toutfwa ke ou pa gen kont, ok, ou ta vle enskri nan nenpòt kou, y ap mande pou kreye yon kont. Ok? Si pou kreye yon kont, w ap di create a new account. Lè sa a, y ap mande w yon adrès email, non, prenon, nan ki vil, nan ki peyi, ok, nimewo CPF ou. Si se etranje, ou ka mete nimewo paspò w. Ok, ki koulè w, èske w ap travay ou pa, si w p ap travay, ou ka mete non, adrès kote w rete, nimewo CEP ou, e imedyatman ou fin rantre nan platfòm nan, ou kapab enskri nan nenpòt kou, nan tout sa ke mwen sot prezante nou yo la. E nou gen jiska 31 jiyè pou nou kapab fè kou a pou nou jwenn sètifika. An nou al avè m nan Duo. Duo li menm, li gen rapò avèk teknoloji, ok, ki se Digital Innovation One. Se yon platfòm ki bay divès kou sou kesyon teknoloji, prensipalman nan pwogramasyon. Ou menm ki renmen pwogramasyon, ki ta renmen gen yon nivo kèlkonk, yo bay depi de algoritm, ki se premye pa pou yon moun ki ta renmen fè pwogramasyon. Si n ap gade, gen devlopman full stack, front end, pou Python, back end. Full stack la, li gen pa rapò depi nan baz nan ki se kreyasyon sit web, ou gen JavaScript, ou gen React JS, banque de données, Node.js, gen yon pakèt kou disponib e gratis. Ok? Ou menm ki ta renmen rantre, piske si se premye fwa ou rantre sou platfòm nan, y ap mande w non w, email ou, epi yon nimewo telefòn, epi w di kreye kont mwen. Piske mwen menm mwen deja gen kont sou sistèm nan, si w gen ou sèlman di rantre, ok? Lè w chwazi rantre, y ap mande w pou mete email ou. Mwen menm pèsonèlman, lè m mete email, ok. Apre sa, y ap mande pou mete senha. Ah, gon bagay ki pa mache byen. Mwen mete l ankò. Ok. Imedyatman ke nou rantre, nou kapab wè ke ki kantite kou ki disponib nan JURE. Mezanmi, se anpil, anpil kou. Gen yon lòt ki rele Boot Camps. Boot camp lan, sa li ye? Se yon pakèt antrepriz ki bay bous e yo disponibilize de kou ke antrepriz sa yo itilize menm. Ok, yo disponibilize kou sa yo sou platfòm JURE. Imedyatman ke yo disponibilize kou sa, yo bay yon delè. Pa egzanp, an nou pran Santander. Santander, pou moun k ap viv Brezil, nou konnen ke se yon bank ke li ye. Santander disponibilize yon bootcamp. Bootcamp sa, ou gen 75 jou pou kapab fè l. E apre 75 jou, anndan 75 jou a, si w fè l, w ap gen sètifika chak sa ke w fè yo. Ok, men se pwogramasyon. Se sa ke yo itilize egzakteman nan bank lan. Gen lojik pwogramasyon, gen yon kou ki rele Git, GitHub, ou konprann, gen devlopman bazik an Java. Donk, lè yo disponibilize jan de kou sa yo, lè kou a fini, moun ki, kòman m ta ka di sa, ki gen yon destak ki trè elve, sa vle di moun ki fè kou yo e ki gen trè trè bòn nòt, bon nòt elve yo, yo gen chans pou antrepriz sa yo rele yo pou yo al travay. Donk, li vrèman enteresan, mezanmi. Pwofite, etidye, gen anpil anpil kou. MRV, yon moun ki Brezil, m kwè ke l ap konnen, ki se yon ajans imobilye, kote moun ka achte kay ladan l, li gen bootcamp. Localiza, anpil moun ap travay ladan l, ki se yon ajans kote yo lwe machin, tou sa. Mezanmi, gen kou, gen kou. Si nou antre nan platfòm nan, se si, yon moun ki renmen pwogramasyon, prensipalman, w ap jwenn yon bagay ke w renmen. W ap jwenn yon bagay ke w renmen pou w kapab etidye. Alò, byeneme, zanmi mwen yo, frè m, sè m, se de platfòm sa yo m te vini pataje ansanm avèk nou, ki se IFRS, ki se JURE Digital One Innovation. E ladan yo, nou tout, nou kapab jwenn yon bagay pou nou kapab etidye. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Si toutfwa ke nou renmen kou sa yo, e nou renmen videyo a, bay videyo yon like, abone nan chanèl la, e aktive ti klòch lan a chak fwa ke mwen poste yon nouvo videyo pou nou kapab jwenn notifikasyon. Mèsi anpil, e ke Bondye beni nou tout. Bye bye.